E lèzami, mwen espere nou anfòm. E resaman, m fè yon videyo kote ke m t ap pale de kijan anpil nan Ayisyen yo ipokrit. Mwen te byen presize, m te di anpil nan Ayisyen yo. Se yon bagay ke nou pa ka inyore, nou konnen anpil nan Ayisyen yo ipokrit vre. Ok? E menm jan tou, e fòk nou onèt, nou konnen ke Ayisyen an swa se bon moun. E menm etranje rekonèt sa. Donk mwen menm, eksperyans mwen avèk anpil etranje, se ke yo rekonèt Ayisyen kòm bon moun. Ou konprann? Ayisyen, pa rapò a aksyon Ayisyen poze, an majorite ka, yo konsidere Ayisyen yo kòm bon moun. M toujou jwenn moun k ap lwanje de Ayisyen. Mwen menm nan milye pa m, m toujou fè yon efò vrèman pou mwen leve vizaj Ayisyen. Men nou menm kòm Ayisyen, nou pa ka inyore an majorite ka, Ayisyen yo montre ke yo trè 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 negatif. Bon, an pasan, si nou wè videyo a gon ti souke ladan l, se paske machin nan ap mache, chak fwa li bay ti soukad la. E mwen menm kòm Ayisyen, mwen konnen, mwen abitye avèk Ayisyen, mwen konnen Ayisyen trè byen. Men, avan ke mwen avanse sou sa, e nou tout, nou rekonèt potansyèl Ayisyen tou. Mwen menm, nan inivèsite kote ke mwen pase aletranje, e mwen wè ke Ayisyen kenbe tèt klas la yo. Se mwen menm pèsonèlman, m se yon egzanp. Lòt kòlèg ki te avè m, se yon egzanp. Kote ke nou pami lè meyè nan inivèsite aletranje kote ke nou pase. Sa vle di ke Ayisyen se yon nasyon ki gen brain. Ayisyen se yon nasyon ki gen sèvo. Jèn Ayisyen yo gen potansyèl. Sa a se yon bagay ke nou pa ka inyore. Jèn Ayisyen kapab reyalize de grann choz. Mwen menm pafwa, m konn konpare jèn Ayisyen avèk anpil lòt nasyon. Nasyon ki rekonèt kòm gran pwisans, kòm nasyon k ap fè gwo bagay, gwo inovasyon. M konn konpare nou avèk yo, m di kijan k fè Ayiti nan benyen chen, kijan k fè, bon, benyen chen an pa yon bon tèm paske benyen chen an pa yon pwoblèm. E m konn ap di kijan fè Ayiti nan nivo l ye la a, sepandan nasyon sa yo menm y ap evolye konsa. Èske se paske koulè po yo diferan de nou menm, dizon, yo blan, epi bon, nou mete nou trè ba anfas yo, epi kòmsi yo panse ke yo siperyè. Men, sa se pa sijè a. Men se jis pou montre nou ke, paske Ayiti se yon nasyon nwa, èske se sa ki koz Ayiti rive nan nivo li ye la? Ban m pran pa egzanp Lafrans, pa egzanp. Lafrans, kòm peyi ki te kolonize nou, kòm peyi ki toujou ap kolonize nou, d'une manière, d'une autre manière. Mwen konn ap gade yon show, yon jenòm ki rele Degem, misye se yon Afriken k ap viv an Frans, konn ap fè. Li konn ap fè mikwo-twotwa, poze jèn kesyon. Il est vrai que ou jwenn yon varyete, pa sèlman jèn ki fèt an Frans, men majorite ladan yo se de jèn fransè. E majorite ladan yo se de blan. E m konn ap gade yon seri de ti kesyon banal ke Degem konn ap poze yo. Yo difisil pou yo reponn yo. Pa egzanp, misye konn ap mande yo pou yo resite le vèb avoir au présent simple. Yo pa kapab. Vèb être au futur simple. Vèb être e menm au présent simple. Donk, yo pa kapab. Ok? Donk, sepandan, yo se fransè. Men nou menm, kòm Ayisyen, m ap raple m kijan yo konn fè nou etidye bagay sa yo pa kè nan lekòl, kijan yo vin tounen yon sistèm lakay nou. Timoun nan, depi ou teke l sèlman, ou poze l kesyon sa yo, l ap reponn. Donk, sa fè m santi ke nou menm Ayisyen, nou genyen potansyèl la anndan nou. Jodi a, gen yon pakèt bagay yo te konn ap fè nou etidye nan lekòl yo. Jodi a, yo toujou la, yo toujou anndan nou, nou toujou konnen yo. Nou pa janm bliye yo. Ti tab 1 a 9, sa se bagay tout jèn Ayisyen depi nan primè yo konnen. Pa gen yon Ayisyen kounye a la, m panse ki, bon m pa vle egzajere, men m konnen ke majorite Ayisyen, si w rale yon ti tab devan yo la, w ap di yo 9 fwa 1, 9 fwa 2, 9 fwa 3, 9 fwa, donk rapid. Si w rale 7 fwa konbyen, 8 fwa konbyen, ok, rapid. Paske yo fè nou etidye tab sa yo pa kè nan lekòl yo. Donk, Ayisyen gon kapasite ekstraòdinè. Donk, jan m te di okòmansman, mwen menm eksperyans pa m avèk jèn Ayisyen, kòlèg nan inivèsite aletranje, mwen wè potansyèl ke nou genyen. E anpil lòt zanmi ke mwen konnen, anpil lòt jèn ke m konnen, sa ke m wè yo y ap reyalize, sa ke m wè y ap fè, kapasite ke yo genyen. Donk, Ayisyen se pa yon nasyon ki te sipoze pòv. Ayisyen se pa yon nasyon ki te sipoze toutan nan medya kòm nasyon ki pi pòv nan Amerik la. Ayisyen pa ta sipoze nasyon chak fwa ke w ap di ou se Ayisyen pou w anvi kache dèyè yon mi. Li pa ta sipoze sa. Donk, m panse jenès ayisyèn nan dwe pran responsabilite l. Li sipoze aprann de sa yo. Paske aktyèlman, gen plis jèn ayisyen k ap fè eksperyans aletranje. Anpil jèn jwenn posiblite jodi a pou yo vwayaje. Jodi a, se posiblite pou anpil jèn retire kòmsi lasik te nan je yo pou yo wè byen. Retire baryè ki te nan je yo pou yo konprann ke yo menm, yo se moun tou, yo vo tou. Jodi a li enpòtan pou mwen anpil jèn ayisyen ki ap vwayaje, ki pral fè eksperyans lòt kote pou konprann kijan moun viv e ki pou konprann tou rezon k fè ke yo sipoze renmen frè yo ak sè yo, rezon k fè ke yo sipoze sipòte lòt jèn parèy yo, e rezon tou pou yo kontinye renmen peyi yo, pou yo konprann ke peyi yo menm jan avèk lòt peyi. E peyi nou menm pi bon d'une manière paske kote nou plase a, resous ke nou genyen, istwa nou, nou pa ta sipoze ap betize. Nou pa ka kontinye ap gade sou jan de moun sa yo k ap mennen nou yo ankò. Li pa fè sans. Donk, nou menm jèn Ayisyen, fòk nou pran responsablite nou. Li inakseptab pou nou aksepte nan nivo nou rive la a. Wè, jodi a gen yon bagay k ap devlope nan sosyete ayisyèn nan. Bon, mwen menm jèn Ayisyen, m pran kran. Pa bliye, mwen menm, nou wè kijan m pale, m pale kreyòl trè byen. M se yon jèn Ayisyen. M fèt an Ayiti, m grandi an Ayiti, m al lekòl an Ayiti, lekòl klasik, m al nan inivèsite an Ayiti, of course, m al etidye aletranje, mwen fè eksperyans lòt kote, men m se Ayisyen. Se drapo ayisyen an ki kouvri m tou, se paspò ayisyen an ke mwen genyen. Donk, mwen genyen paspò ayisyen menm jan avèk nou tout ki se Ayisyen. Sa vle di m se Ayisyen tou. M konprann reyalite a e mwen konprann fistrasyon jenès ayisyèn nan genyen paske m soti la tou. Men, fòk mwen adrese sa paske li grav. Jenès ayisyèn nan rive nan yon nivo ki depase. Sa vle di ki tèlman ba, ki depase ba. Non, li depase ba. Paske sa k ap degaje kounye a la, m poko di l non. Jenès la rive nan yon nivo kote ke l ap mande. Men pandan jenès la rive nan nivo kote l ap mande a, jenès la gen yon bagay tou l pa konprann. Jodi a, se ipokrizi nou ki koz tou gen anpil pòt ki fèmen pou nou. Nou pa panse avèk lòt moun, nou pa panse a ede lòt moun. Donk, chak fwa ke ou panse jwenn yon bagay de yon moun, ofri moun nan yon bagay, ofri moun nan yon sipò. Resamman, m rankontre yon jèn gason ki vin mande m lajan. Men, ou konnen, premye bagay li di m, li mande m èske l ka lave machin nan pou mwen. Lè m di l, a, machin nan pa sal non, m apèn sot, m resamman lave machin nan. Li mande m èske m ka ba l yon ti kòb. Donk, m te jwenn yon rezon pou m ba l kòb la paske l te gentan pwopoze m pou l lave machin nan dabò avan menm li mande m kòb la. Donk, jodi a, ou rive nan yon nivo kote ke ou jwenn de jèn ayisyen ki sèlman fokis sou mande moun. E sa li grav. E mwen konprann sitiyasyon an. Mwen konprann ke peyi a rive nan yon nivo kote ke jenès la, li pa gen le chwa. Jenès la, li, se, ok, li jis konte sou moun. E pa fòt li. Li konte sou moun ki pou ba l, ki pou ba l yon 25 goud. Li konte sou moun ki pou di l men, paske li pa ka pran lari pou l al degaje l. Li pa ka al lekòl. Ok? Donk, ensekirite, yon ta de bagay pèmèt ke li pa ka fè sa l gen pou l fè a. Sa m konprann li. Men se jis pou m fè w konprann ke se pa kondane m ap kondane jenès la. Se jis m ap fè nou konprann ke nan ki nivo ke moun yo redui jenès ayisyèn nan. Donk, ou vin jwenn yon jenès kounye a ki nan mande. Men an menm jan, an menm tan tou, ou vin jwenn yon jenès tou ki pa konprann yon seri de bagay ke m ap eseye fè nou konprann la. Jodi a, li trè fasil pou jis moute sou rezo a, ou jwenn yon jèn ki di w, monchè, ou konn sa k pase baz? Bagay yo pa bon pou mwen, èske ou ka ede m? Se nòmal, nou tout ki la, nou prè pou nou ede moun, depi nou gen posiblite a, se yon bagay ki nòmal. Men ban m pran pa egzanp, yon moun ki se yon kreyatè de kontni pa egzanp. Yon moun ki ap itilize rezo sosyo tankou Facebook, YouTube, k ap pwodui videyo, pibliye sou Facebook avèk sou YouTube. E si pa egzanp, ou gen posiblite pou w wè videyo moun sa fè, mete sou Facebook, mete sou YouTube. Men pa bliye, moun nan ki pwodui videyo ou a, li mete sou Facebook avèk sou YouTube. Si videyo sa gen 1 milyon moun ki wè l, Facebook ap peye l. Donk si moun sa li gen yon kont pwofesyonèl byen antandi. Yon moun ki ap pwodui kontni chak jou mete sou YouTube, sou Facebook, donk gen yon nivo moun, oubyen gen yon kantite moun ki gade videyo a, se ke Facebook, YouTube ap peye moun nan. Men, si ou menm pa egzanp, ou sou Facebook, bon m pran Facebook kòm yon egzanp, ou sou Facebook chak jou, w ap fè foto dèyè w mete sou Facebook, w ap pibliye, w ap pataje yon pakèt bagay ki pa menm enpòtan. Men sepandan, yon moun ou rekonèt, ou wè k ap pibliye de kontni ki enpòtan, ou p ap pataje l. Men sepandan, menm moun sa a, ou pral ekri l pou mande l lajan. Li pa fè sans. Pandan ke moun nan li menm li apèn pibliye videyo l sou Facebook, sou YouTube, ou menm ou la sou rezo a, w ap pawaze, w ap pibliye, w ap vye bagay ki pa menm enpòtan. Epi moun sa li menm, ou pa ka pataje pa l la menm yon sèl fwa, epi menm moun sa w ap ekri l pou mande l lajan. Li pa fè sans. Anvan menm ou te menm panse mande moun nan lajan, fò w te poze tèt ou kesyon. Paske se sou rezo a ou wè l. Ou wè moun nan sou Facebook la. Moun nan gen dwa zanmi w, li gen dwa pa zanmi w, men ou wè l sou Facebook la. Men w konnen ke w ka ekri l pou mande l lajan. Men w pa konnen ke w kapab pataje videyo ke l fè, li pwodui mete sou Facebook la. Non, sa a fò w konnen l tou. Kot sipò ke w ba moun nan? Fò w sipòte moun nan dabò, fò w montre moun nan ke w apresye sa l ap fè a. Fò w montre moun nan ou apresye l avan menm ou kòmanse mande moun nan. Jodi a, si yon moun pataje yon bagay, pa egzanp, kote moun nan ap denigre, ok, Blondedy, kote moun nan ap denigre Rutshelle, w ap wè, tout moun ap kòmante, tout moun ap pataje. Se pa paske moun nan vle Rutshelle oubyen Blondedy wè videyo a ke moun ap pale l mal non. Men se jis li vle pibliye videyo a pou l fè pale mal la. Se jis ke li pibliye videyo a pou l fè plis moun wè aspè negatif ke moun ap pwojte oubyen ap pale de Blondedy oubyen de Rutshelle. Donk chak fwa se zen, chak fwa se yon bagay kòmsi ki pa gen anyen pozitif ladan l. Tout moun pataje l, tout moun kòmante l, menm moun sa a, l apèn ap kòmante, l apèn ap pataje, l apèn ap fè foto whatever mete sou Facebook. Men ou menm ki ap fè de kontni ki enpòtan, ki ke moun nan li menm kapab itilize pou l devlope kapital imen l, pou l, ok, epi pou l vin yon lòt moun, li p ap pataje l. Men, li jis gen nan may li ke ou gen lajan. Epi, l ap mande w lajan. Non, li pa fonksyone konsa. Lavi pa fonksyone konsa. E menm jan, pa egzanp, ou te gen nan kay avèk yon moun, avèk mennaj ou, avèk madanm ou, avèk mari ou, oubyen avèk frè w, avèk sè w, ou jis panse a pran sa l genyen. Ou satisfè ke moun nan fè manje ba ou, men ou menm ou p ap lave veso a. Ou satisfè moun nan ba w lajan, men lè, pa egzanp, ou fè yon bagay avèk lajan, ou p ap di moun nan, monchè, men m pataje sa avèk ou. Donk sa se yon move konpòteman ke Ayisyen genyen. Donk, jenès la rive nan nivo sa. Jenès la rive nan yon nivo kote ke peyi a rann jenès la nan mande. Nou pa ka gon jenès ayisyen konsa. Jenn timoun ki lekòl, li pa lojik pou y ap tcheke grenn moun sou entènèt la pou ap mande timoun a monnen. Donk, jodi a, mwen konprann ke yo mete nou nan yon sitiyasyon pou nou fè sa, paske nou pa ka rete mouri. Men, fòk nou fòse moun ki mete nou nan sitiyasyon sa pran responsabilite yo tou. M panse nou nan yon moman la pou nou pran responsabilite nou paske nou pa ka kontinye desann pi ba ankò. Nou pa kapab, nou pa ka kontinye desann pi ba ankò. Donk guys, mwen menm, m pa rayi jèn ayisyen parèy mwen. Okontrè, mwen renmen jèn ayisyen parèy mwen yo. M se youn nan moun ki ede moun, m se youn nan moun ki asiste zanmi, ki asiste jèn parèy mwen, kit li te etranje, kit li te ayisyen. Men m vle nou konprann, nou se moun menm jan avèk tout moun. M vle nou konprann li pa nesesè pou nou ap pran imilyasyon. Mwen menm, m konn gen jèn, m konn jwenn de jèn ki adrese m. Lè m gen posiblite a, mwen asiste. Men pafwa tou, m pa gen posiblite a. Swa ke m pa disponib, swa ke posiblite pou m ta kreye, pou m ta fè l la, pa pwopis, li pa pwobab nan moman. M pa fè l. Men lè konsa m touche. Men lè konsa sa touche m. Men, m santi ke sa li revòltan an menm tan. Sa li revòltan paske nou pa ka redwi yon jenès nan nivo sa. Jenès la ap soufri. Nou pa ka gen yon peyi kote ke Leta pa fè anyen pou yon jenès. Epi jenès la li menm li la. Li aksepte bagay lan jan li ye a. Li pa pran responsabilite l. Non, nou pa pran responsabilite nou. Jodi a, tout jèn ki jwenn posiblite pou yo kite Ayiti, pou yo al evolye lòt kote, yo kite. E li pi bon ke yo kite, ke yo rete mouri nan peyi a. Paske yon lè, yo kapab jwenn posiblite pou yo ede fanmi yo ki an Ayiti. Manman, papa, ti sè, ti frè. Men m ap di nou, se pa nou tout k ap ka kite. Li p ap janm posib pou tout moun kite. Se pa tout moun ki gen yon moun aletranje k pou rantre yo. Se pa tout moun ki gen moun aletranje ki pou fil pou yo nan Biden oubyen nan nenpòt lòt pwogram ankò. Se pa tout moun k ap jwenn posiblite pou yo jwenn yon bous pou yo al etidye. Se pa nou tout. Sa vle di ap toujou gen moun rete nan peyi a. Donk, e menm lè nou ta kite, nou ta fè 10 an, 20 an, 30 an deyò, nou p ap janm lòt nasyon kote nou ye a, nou p ap janm sitwayen nasyon an vre nan sans ke e kòmsi nou p ap gen san lòt nasyon an vre paske nou menm nou se yon lòt nasyon. N ap toujou Ayisyen. M te mèt fè 20 an, 30 an nan yon lòt peyi, m ap toujou Ayisyen. Se la lonbrik mwen te plante, m ap toujou Ayisyen. Pa gen anyen k ap chanje sa. M ap toujou gen fanmi an Ayiti. M ap toujou gen non m genyen an ki soti an Ayiti. Paran m se Ayisyen. Donk, nou pa ka kontinye kite peyi a ap rive nan yon nivo ki pi ba ke jan li ye a. Non, nou pa ka fè sa. Jenès la merite yon pi bon tretman. M pa ka sipòte wè jèn parèy mwen nan mande. Chak fwa ke yon jèn ekri m pou l di m li grangou, sa fè m mal. Sa fè m mal. Paske m gen dwa, pa egzanp, ann di pa egzanp mwen nan travay. M trè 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 okipe. M trè okipe, m pa gen tan menm pou m manje. Epi se nan moman lè w wè yon mesaj monte, w al gade mesaj la, ou wè se yon jèn ki ekri w, monchè m grangou, èske w ka fè m jwenn yon ti kòb pou m manje? Donk li tris, li terib. Nou pa ka redwi yon jenès nan nivo sa. Men an menm tan, jèn ayisyen, pandan m ap pale konsa, pandan m ap kondane moun ki mete nou nan nivo sa, m ap di nou, fò nou pi entèlijan ke sa. Itilize sèvo nou. Itilize l byen. Jodi a, tout moun bezwen moun, youn bezwen lòt. Men ou menm ki nan sitiyasyon difisil sa, pa pran bagay yo pou aki. Pa pran yo pou aki. Si w bezwen yon moun ede w, fòk ou menm dabò montre moun nan yon sipò. Se menm jan avèk yon biznis. Si w gen yon pwodui ke w bezwen vann, ou bezwen yon moun achte l nan men w, paske w bezwen lajan pou biznis la kontinye avanse. Donk, fòk gen yon bagay pou w ofri moun nan. Si w bezwen moun nan achte pwodui a nan men w, fòk ou kapab souri ba moun nan, ou kapab felisite moun nan, ou kapab montre moun nan ke ou apresye l. Ou pa ka mete min nan fon ou panse ke moun nan pral kouri pran pwodui a nan men w. Fò moun nan ta angaje anpil. E sitou si moun nan nan men w kote ke li pa twò bezwen l. Men gon fason ke w ka fè moun nan pran pwodui a nan men w, menm lè l poko menm panse sa l pral fè avè l. Pa bliye ke w gon biznis. Donk se sa. Fòk ou gen mindset sa. Prè a sipòte moun nan. Avan menm ou kòmanse pa mande moun nan. Yon lòt fwa ankò guys, se pa pou mwen denigre nou kòm jèn, paske nou se frè m, nou se sè m, nou se zanmi m, nou soti anba menm drapo, nou gen menm paspò. Se sèten nou tout pa gen menm opòtinite, men nou tout se frè antanke Ayisyen. Donk guys, pran sa kòm konsèy. Ede lòt moun dabò. Lè ke w vle moun ede w, ede moun nan dabò. Fè yon jès, montre moun nan yon sòt de apresyasyon. E konsa, moun nan p ap ka neglije w. Paske moun nan rekonèt ou kòm yon sipò. Li p ap ka neglije w. Li gen dwa pa gen sa ou mande l la. Men kanmenm, li gen yon jès li gen dwa ka fè avè w. Gen yon fason li gen dwa ka sipòte w. Èske w konprann sa m di w la? Jodi a, ou te gen dwa rele m, ou di m, nenpòt jan ke w rele m nan, ou di m, m ta renmen w peye lekòl mwen. Men m gen dwa pa gen mwayen pou m peye lekòl ou. Men, m ka genyen yon kontak yon moun ki ap travay nan yon lekòl oubyen ki responsab yon lekòl, m di, jèn sa a, ba l yon bous pou mwen, ba l yon demi bous pou mwen, oubyen fè yon rediksyon nan kantite kòb li ta sipoze peye a pou mwen. Men se sa. Men moun nan pa konnen w nan sans ke ou pa yon moun ki leve avèk moun nan, ou pa pitit manman l ak papa l, ou pa yon moun li abitye rankontre, epi w jis, kòmsi menm lè l te konn abitye rankontre w, li pa gon lyen avè w vre, li pa konn vrèman pale avè w, nou pa gen yon sòt de relasyon. Epi w jis ekri moun nan pou di moun nan, kòmsi pou l voye lajan ba ou. Poutan malgre tou sa moun nan te gen dwa ede w, si moun nan se yon moun ki gen yon bagay l ap fè pa egzanp ou te konn sipòte l, moun nan pa t bezwen konnen w, li pa t bezwen konn rankontre w, men l t ap toujou remake ke ou se yon moun ki toujou ap sipòte l yon fason. Konsa l pa t ap neglije w. Bon guys, mwen espere ti pale sa a, li ap ede anpil jèn ayisyen. E l ap ede nou rete tèt haute. Bless.